Manmi, lè imigrasyon vini, ou menm, kisa w fè? Kisa m fè? M di m pa konn anyen, m pa konn pale panyòl. Epi yo vire yo pa ba w? Non. Kounye a tout lòt moun nan kay la kouri? Wi, tout moun yo kouri. Men kòman ye, kòman eta sante a ye pou ou menm, kòman w ye? Kò m pa bon menm, kò m pa bon menm. M pa wè nan zye, tèt mwen lou, tèt mwen vire. M gen maladi senti, se li k ap ban m traka. Pase. Men èske w pa swiv lopital? M swiv lopital wi. M ale lopital, pase remèd yo ban mwen an, yo pa fè anyen pou mwen. M manke kòb, timoun yo pa travay. Alò, se ti kont timoun yo m ye. Si yo pa travay, m pa ka jwenn kòb pou yo ban m chak jou m al lopital. E bon, ou menm ki tankou nan laj sa a, w ap viv nan Repiblik Dominikèn, se pa yon bon vi ki gen dirèkteman. Kisa w ap mande Leta ayisyen an menm pou l fè pou nou kòm Ayisyen? Kisa m mande pou fè pou nou? Enben, kisa m mande pou fè pou nou? Pou fè yon bagay pou nou, pou nou jwenn pou nou manje, pou ban nou repo, li te ka ban nou repo avè bagay sa a, t ap kouri dèyè do timoun yo la. W ap pale de imigrasyon? Imigrasyon. Sa vle di ou ta mande Leta ayisyen pou l fè yon jan pou imigrasyon sispann kouri dèyè timoun? Wi, m ta mande pou kalme bagay sa a, imigrasyon sa yo, pou bay timoun yo, kite yo chita, pou yo ka itil yo tèt a yo yon bagay. Pafwa nou konn panse ke moun k ap viv Sendomeng yo, y ap viv alèz. E Leta ayisyen konn pa panse avèk yo ditou. Men pou otan nan mitan Ayisyen k ap viv Sendomeng yo gen anpil pwoblèm. M te pase wè yon fanmi jodi an pou m te pase lapriyè avèk yo. Men pandan m rive la, y ap eksplike m yon pakèt pwoblèm. Yo fè m konnen yo pa ka dòmi lakay yo, migrasyon ap bay pwoblèm. M chwazi fè nou tande yo. M pral envite nou avèk mwen pou nou kapab tande yo. Kòman nou ye? Nou trè byen. Èske w ka di nou kòman w rele? M rele Miss Dalan. Ou se Miss Dalan. Eskize, ban m fè yon ti pase la, Miss Dalan. Ou se Miss Dalan? Wi. Papi, fè yon chita bò isi. E ou t ap pale talè a, m t ap pale avèk nou, ou fè konnen ke bò isi a nou gen anpil pwoblèm e pa rapò a imigrasyon k ap ba nou pwoblèm. Kòman sa ye? Imigrasyon pa, moun pa ka dòmi, w ap moute fèy tòl anlè pou m voltije, n ap kouri, pwoblèm, moun pa ka, m soti e pou pwoblèm m soti Ayiti. M sot Ayiti, m gen yon timoun nan men m, m pa gen papa k ap ede m avè l, manman m nan men m ankò e sou kont an m ye, men l ap rele m la li malad, men m pa gen yon goud, m pa gen anyen m voye ba li. Mari a ankò près pa ka travay, imigrasyon pa bay tan li travay. Lè vin met yon ti joure kouri l ap kouri. Mwen m wè Ayiti m te tounen tounen m ankò pase m wè isit e mizè m ap pase isit pito m ta al ale mon frè Ayiti e pase m poko gen kòb nan menm ki fè m pa ale. Men mwen tande w ap pale nan mikwo, ou gen yon souri sou lèv ou. Donk èske sa w ap di a li gen yon pa de verite ladan l oubyen èske se paske ou toujou fyè malgre w ap pase mizè? Wi, wi, menm ke m souri nan li men ou konnen ou pa ka pote chagren ale, chale. Ou oblije. An jan souri men e pa men e pwoblèm m gen pou sa. Men sa pa vle di se paske w byen. Non e pa byen m byen. Sa vle di ni ou menm ni mari a nou menm pa gen papye? Non. Men kòman sa te ye pou nou lè nou t ap antre? Kòman nou te fè antre san papye? Nou te antre tankou lè m t ap vini se yon pastè ki te vin ansanm avè m men m te pran yon ti bout traje anvan m vini. Ok. E la sa nou pwoblèm sa tout Ayisyen prèske andire sa yo toujou pase nan raje lè y ap vini. E kounye a la ou di konsa ke ou ta pito viv lakay ou ke ou viv isi an. Men ki pwoblèm ki fè ou pa retounen al viv lakay ou? Paske m pa gen kòb, m pa gen bagay m fè komès, si m te gen kòb nan men m t ap vire, m pa ta vin isit, m pa gen kòb nan men m. Ok, e moun ki kote ou ye? Moun Frazan, sou, moun Pòdepè. Moun Pòdepè. Donk moun Pòdepè y ap gade w, y ap tande w, mwen kwè ke, èske ou pa gen nimewo telefòn ou ka bay? M gen nimewo telefòn, m gen yon telefòn men m pa chwazi nimewo a pran, m al pran telefòn nan lakay la. Ok, moun ki ta vle ede demwazèl sa, n ap mete nimewo telefòn mwen ap sou ekran videyo a, depi nou vle yon èd pou li, m ap jwenn li, m ap fè l konnen e m ap fè yon pwochèn videyo avèk li pou m fè l nou konnen kote li te resevwa l. Nou gen yon lòt dam nou wè la ki gen plizyè timoun. Kòman w ye madam? Kòman w rele? Mwen menm m rele Sylviose Cadet. Sylviose Cadet. Moun ki kote? Sylviose Cadet. Moun Lenbe. Moun Lenbe. Donk, e kòman sa ye pou ou nan Repiblik Dominikèn? Mwen, bagay yo pa bon pou mwen menm. Anpil pwoblèm, anpil kalamite, anpil soufrans, tribilasyon m ap pase paske m gen 3 timoun san papa nan men m. Kounye a la, m soti pou pwoblèm, pou mizè ann Ayiti, m vini Sendomeng. Men m konnen m t ap pi bon, epoutan m pi mal, pito m te chita lakay. Men se bon m pa bon ki fè m te vini, m konnen m t ap pi bon. Epoutan m pi mal, n ap kouri pou imigrasyon. Madanm, kèk lè li pa pran jou travay, li pa kay travay. Li ap leve a 2 zè di maten, a 3 zè di maten. Li pa kay travay. E m gen timoun yo, se travay pou li travay, pou li mete yon jou pou m ede timoun yo, pou m ba yo manje, pou m ba yo lavi. Timoun yo lekòl, fè y travay pou m okipe timoun yo. E m gen timoun Ayiti, e manman m sou kont an m. Manman m pa gen mari, sou kont an m manman m ye. Fè y travay, li mete yon jou pou m trape yon monnen pou m voye ba manman m. Men, lè y nan kouri, li pa ka mete yon jou travay. Kote m ap al jwenn li pou m voye? E timoun yo sou kont an m. Anpil pwoblèm wi. Kon m rete, m ap reflechi bagay sa, m santi m ta retounen pou m al lakay m anpi. Anpil pwoblèm, anpil tribilasyon, anpil kalamite. E sa pote m nan tèt anpil e m gen anpil pwoblèm. E n ap gade men ou gen plizyè timoun avèk ou la e ou gen Ayiti toujou? M gen 4 timoun. M gen 3 nan men m isi a, m gen yonn Ayiti. Men ou al isi a, jan ou di l deja, se pa paske ou alèz. M pa alèz menm, m pa alèz menm. Imigrasyon ban nou pwoblèm. Chak jou imigrasyon pou vini la, vin frape pòt an nou, a 3 zè di maten, a 4 è di maten, anpil pwoblèm. E m te gen madanm ki te isi a, li mouri. Yo bay yon pyès, li mouri. Li te gentan fè paspò pou mwen, li fè kat la pou mwen. Kounye a imigrasyon antre anndan kay an m, yo pran sedola, yo pran rezidans lan. Lè m ale nan konsil la, m mande yo pa ban mwen, yo pran l. Kounye a anpil moun di m ale pou m al pregunta sa, kounye a m di kite sa, m vag sa, paske se leta ki te ban mwen, e yo menm ki leta ki pran l. Ok, nan ka sa a nou te kapab ede w. Men èske w gen yon kopi papye sa a ki montre ke w te gen papye a vre? Paske nou ka pran avoka pou nou ede w nan ka sa a si w te gen papye a tout bon vre. Men fòk ou gen yon kopi ki reprezante ke ou te gen papye a men imigrasyon sezi l lakay ou. Ki vle di m gen kopi yo men ou konnen m te gen lanmò Ayiti. Kounye a la yo ka pase bagay m ka pa wè men apre sa m gen paspò la, m gen kat elektoral la m te fè a tout la. Alò n ap mande kopi papye isit la. Rezidans ou te gen oubyen ti kanè Mateli te bay? Dan sedola. Sa vle di imigrasyon te lakay ou epi yo pran yo? Te lakay mwen yo pran yo pa ban mwen. Men èske w pa t gen kopi se sa m di w avèk kopi? Men Ayiti, Ayiti kopi yo ye. Men sa n ap di w, si gen moun Ayiti ou ka rele, fè yo voye fotokopi yo pou ou menm sou telefòn, n ap enprime yo avèk sa nou ka ede jwenn yon avoka ki ka fè w jwenn papye yo. Enben m ap rele Ayiti, men pandan m rele m pa konnen si m ap jwenn moun pou ki vin avè l pou mwen oubyen si m ap wè l, kòm ou konnen m te gen lanmò Ayiti, tout bagay pase agòch adwat, m pa konn si m ap wè l. Men m sonje nou te konn vin lapriyè la souvan, nou te preche, ou te konn al legliz, men ou pa al ankò, sa k pase? M te konn al legliz, men ou konnen m vin gen timoun, kounye a pou nan monte desann. Anpil pwoblèm. Men la, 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 se tout yon fanmi k ap viv nan kay sa, pa vre? Wi, fanmi. Men lè n ap gade nou wè pa gen gran diferans ant de Ayiti la. An, wi, anpil pwoblèm. Pa egzanp, pafwa moun yo di yo Sendomeng, men e pa paske y ap byen vire. Pa paske y ap byen vire. Pito moun te chita Ayiti pi. Manman mari w. Manman mari m. Ok. Li malad. Sèl granmoun nan ki pa nan kouri. Li malad kò li pa bon, li gon doulè. Pwoblèm. Depi imigrasyon yo vini la, donk yo wè granmoun nan, yo pa pran. Fè yo pa pran. Ann gade, ann gade granmoun nan kameraman. Donk sa vle di, manmi, lè imigrasyon yo vini, ou menm, kisa w fè? Kisa m fè? M di m pa konn anyen, m pa konn pale panyòl. Epi yo vire yo pa pran w? Non. Kounye a tout lòt moun nan kay la kouri? Wi, tout moun yo kouri. Men kòman w ye, kòman eta sante a ye pou ou menm, kòman w ye? Kò m pa bon menm, kò m pa bon menm. M pa wè nan zye, tèt mwen lou, tèt mwen vire. M gen maladi senti, se li k ap ban m traka. Pase. Men èske w pa swiv lopital? M swiv lopital wi. M ale lopital, pase remèd yo ban mwen an, yo pa fè anyen pou mwen. M manke kòb, timoun yo pa travay. Alò, se ti kont timoun yo m ye. Si yo pa travay, m pa ka jwenn kòb pou yo ban mwen chak jou m al lopital. E bon, ou menm ki tankou nan laj sa a, w ap viv nan Repiblik Dominikèn, se pa yon bon vi ki gen dirèkteman. Kisa w ap mande Leta ayisyen an menm pou l fè pou nou kòm Ayisyen? Kisa m mande pou l fè pou nou? Anben, kisa m mande pou l fè pou nou? Pou l fè yon bagay pou nou, pou nou jwenn, pou nou manje, pou l ban nou repo, li te ka ban nou repo avè bagay sa a, t ap kouri dèyè do timoun yo la. W ap pale de imigrasyon. Imigrasyon. Sa vle di ou ta mande Leta ayisyen pou l fè yon jan pou imigrasyon sispann kouri dèyè timoun. Wi, m ta mande pou kalme bagay sa a, imigrasyon sa yo, pou bay timoun yo, kite yo chita, pou yo ka itil yo tèt a yo yon bagay. Ok. E èske ou ka di moun yo nan ki zòn ou ye isi a? Èske se lavil Santiago oubyen? Laguna Prieta. La nou Laguna Prieta nan Santiago. Nan Santiago. Ok. E ki mesaj w ap voye donk pou ayisyen parèy ou ki Ayiti ki ta anvi vin isi a, ki anvi degangole, ki menm anvi kite lekòl yo pou yo vin isi? Anben, mesaj m te ka voye, menm lè m te ka di yo pa vini, men m pa ka di yo pa vini, yo ap wè di e pa vre, e vle m pa vle yo vini. Tanpri sa pito yo vini, yo a wè verite a. Paske lè moun nan Ayiti, i panse w alèz nan peyi a blan, ou te mèt rele di w pa alèz, yo pa janm pran. E poutan ou mal alèz. Menm lè w te ka di pa vini, yo ap wè di e pa vre manti w ap fè. Tanpri sa pito yo vini, lè yo vini yo a wè. Ok mèsi, Bondye beni w.